Pati politik Londra salye laprès, pale, ekrit e televize. E sa vle di an jeneral. Paske nou konprann nesesite sa k ap pase nan peyi a pou ke nou kapab sibmèje l atravè laprès. Sètadi pibliye l. Pati politik Londra salye enstalasyon wo konsèy, konsèy de tranzisyon an. Eskize. E mwen di l ankò yon fwa, pati politik Londra salye dabò lenstalasyon manm konsèy de tranzisyon. Pati politik Londra, pati politik Londra, trè klè di avèk lè manm di konsèy de tranzisyon, sa k ap pase nou tou ki fè nou pa ka, nou poko ka dote konsèy la yon prezidan ki ap gen fonksyon prezidansyèl. Depi jedi, depi jedi moun sa yo enstale. Sa k ap pase mezanmi? Jedi nou te ka tou bay prezidan konsèy la. Fò nou evite konfli nan mitan nou. Fò nou evite enterè pèsonèl. Paske la repiblik twouve n nan yon sitiyasyon enfènal. Mesye dam, menm jou a nou te ka bay prezidan an wi. Se pa yon moun ki se prezidan la repiblik non. Moun nan gen yon, li se yon prezidan konsèy men l ap gen fonksyon prezidansyèl. Sètadi kisa? Men mwayennan ka siyen arete, li kapab revoke tou aprè apwobasyon konsèy la, li kapab chanje anpil diplomat ki nan diplomasi a aleksteryè ki akredite pou Ayiti men ki ap fè djòb blan an, ki kapab pran dè dispozisyon tan sou le plan sekirite, tan sou le plan sanitè, ann gade aspè yo nan kad kesyon tematik ki konsène vi moun. Mentnan nou di yo degaje yo anndan yo pou yo pa konsansis pou yo pran yon moun ki gen kapasite. Men moun sa tou, fò moun sa eklere, fò l santi bon, fò l ka gade blan an nan je. Sa di blan an, se yon peyi m genyen, nou se premye pèp nwa ki te pran endepandans nou. Ou ba nou zam, ou vin kraze yon peyi nan men nou la. Ou rann pèp ayisyen pa ka dòmi lakay yo. Mentnan, jodi a, fò n repanse kesyon diplomasi a, fò n repanse kesyon akò bilateral e miltilateral, mentnan paske fòk peyi a tounen sou lòd konstitisyonèl. E sa fè nou klè, nou klè sou kesyon an. Nou di yo degaje yo nan mitan yo pou yo bay yon grenn moun. Pa pran moun kòmsi nan kesyon lanmou, pran moun ki gen karaktè, ki diy, ok, men ki gen potansyalite an se ki a trè kesyon de la kapasite, ki kapab negosye avèk blan. Pati politik Nòdwès la klè pou l di yo, apati de la, n ap kapab chwazi e dezinye yon premye minis. Mesye, tande byen. Bon, se premye minis la ki motè chanjman peyi a. Bon, si nou dan lenpas pou nou mete yon prezidan, fò m di l, konsèy. Bon, premye minis la se li k pral delivre, se li k pral likide, sètadi fasilite fonksyònman nan peyi a atravè bidjè a, nèspa? E answit, abòde kesyon la kesyon de la sekirite, se li li chèf CSPN. Sa k ap pase? Malgre nou tande gen yon pakèt ki kandida pou pòs premye minis, mesye dam, degaje nou. Pati politik nou gen klè sou kesyon an. Fòk nou konnen moun k ap vin premye minis lan, fòk madanm ni pitit li ap viv ann Ayiti. Fòk n klè sou kesyon an. Moun k ap vin direktè jeneral, ni minis yo, fòk madanm yo, pitit yo ap viv ann Ayiti. Sinon pa pran yo! Paske si n aksepte pran yo, y ap twouve nou ankò nan menm batay la, batay de lensekirite. A la minit ou pitit yo isit, m ba w garanti, yo p ap bay zam avèk jenn gason nan geto. Sètadi, fò n pran de moun nou konnen tou ki gen konpetans, ki gen entegrite, ki gen sa n ta ka rele, ki pa nan imoralite, men se de moun nou konnen ki di en en, mesye ann ba yon kout men avèk la repiblik. Se pa de moun ki te nan FNE, se pa de moun ki te nan Petro Caribe, se pa de moun ki te nan masak Lasalin, se pa de moun ki te nan masak Kafoufèy, fò n pa ekate posiblite a, masak Matisan. Se yon moun ki eklere, ki santi bon, ki pa t janm nan vòlè yon jou, ki pa t janm nan vòlè yon jou, men mwayennan ki konprann ke d'où la nesesite pou n abòde chanjman pou pèp ayisyen. Se pa de moun ki pa gen sansibilite popilè. Sa vle di kwa? Fòk moun nan renmen moun, mezanmi. Oh, ou premye minis. Mesye, laprès pale, ekri e televize. Ou konnen kounye a si yo touye w la, pa konn ki kote w prale moun non. Si yo ba w kout boutèy la, kote w pral rele moun yo? Tribinal sivil yo fèmen wi. Jij yo se raketè yo ye kounye a. Raketè, tande byen wi. Grefye yo raketè. Se raketè, raketè. Ariel Henry ki premye, ki minis la. Minis sa yo ap dwe demisyone yo. Nou mande, fòk konsèy la mande pou yo bay tout machin, tout zam. Nou tande gen ladan yo k ap chanje plak, k ap met machin lakay yo. Mesye, gade yon krim moun sa yo fè peyi a la, pral fè lòt peyi a lòt krim ankò. Remèt tout machin yo, menm plak yo. Mentnan, Nou klè sou kesyon. Se pa de moun ki te patisipe nan krim. Paske jodi a nou bezwen de moun ki entèg, ki onèt, mwayennan ki renmen moun, ki pa mete l nan sitiyasyon pou ap detwi jounalis. Nou wè gen moun k ap diskredite, de jounalis tou osi k ap diskredite konsèy la. Tande byen, pou m pale de mal de ou, fòk mwen wè, fò m ba w posiblite wi. A wi, ou gen 90 jou, fò w respekte l. Men si m pa ba w posiblite, menm jou a, menm enstale m poko enstale w pale de mal de mwen, Sa fò chanje! Moun sa yo gon ekip patou ki pa konn pa gwo. M pa di moun konsa e bon moun yo ye. Il faut tenter de la vie. Paske leta li nan lari. Mentnan, wè yo kritike Moïse Jean Charles. M pa gen pwoblèm. Paske la politique c'est une question de la sociologie. Ayisyen yo emosyonèl. Men m konprann tou pozisyon Moïse la. Paske m pa konn ki kouto ki te anba gòje l. Mentnan fò n retrakte nou pèp ayisyen, m pa pòt pawòl Moïse Jean Charles. Mentnan m se alye de pitit Desalin, n'est-ce pas? Donk, n ap di yon sèl bagay. Mande senatè Moïse Jean Charles fè presyon sou mesye yo pou ke nou ka pa pèdi momentum nan, pou ke nou kapab repanse kesyon yon leta, leta ki granmoun, yon leta ki kapab reflechi pou pitit yo ki nan grangou, yon leta ki kapab reflechi pou pitit yo ki nan lensekirite. E m ap mande senatè fò l pale paske li fè twòp silans. Fòk peyi a tounen sou lòd sosyal. Fòk li tounen sou lòd deta, lòd sekirite pou ke nou menm antanke jounalis nou ka fonksyone. Pati politik Lodra ap dote de rekòmandasyon avèk le pouvwa an plas, ki petèt manm konsèy yo. Li mande fòk nou militarize peyi a. Sètadi ladwàn, èpòt, tout kote gen direksyon fwontalyè yo, mete militè ladan l. Ey! Mezanmi nou pran ekip jenn gason ki nan kò di jeni la wi. Avè yo m te ye yè m al gade yo wi. M ap gade yo, m ap pale avèk yo. Rele lyetnan an! M pa byen konn si yon lyetnan pèpè l ye. Men rele l. Rele DG pnh la. Rele minis de lenteryè a, moun ki pral minis de lenteryè a. Pa sa k la non. Sa k pral minis de lenteryè a. Defini yon plan de sekirite nasyonal. Menm Guy Philippe tou ki gen foli prezidan, fè apèl avèk li. Ki gen foli revolisyonè, fè apèl avèk li. Nou bezwen l. Nou bezwen l. Paske nou pa konprann la politik se yon kesyon de konpwomi. Nou pa ka aksepte pou yon grenn moun, yon pakèt moun ap pede mouri nan yon peyi. Li pa nòmal mesye. Plis ke 8000 mezon gentan detwit. Sètadi, kisa yo boule yo anba lavil la mezanmi? Li pa nòmal mesye, mezon, boutik, Channmas kraze! Channmas kraze! Sentenoe kraze, ri Sentenoe kraze, ri Monseyè Giyou kraze! Mesye, labou fè la une de l'actualité, fatra fè la une de l'actualité. Nou mande mesye yo retrakte yo, paske nou gon pèp k ap soufri. Nou gon pèp, jounen jodi a yo pa jwenn lopital. Mentnan sa se youn nan rekòmandasyon. Militarize yo, kontwole l'OFNAC. Elikoptè e avyon prive pran ka moun yo. Fò n di yo desann èpòt la. Lè yo desann èpòt la kounye a n ap verifye sa k ladan l. Ki kote w prale? Se kay Bidyo, kay se kay APèd. Oke! Epi l'OFNAC ap kontwole l. Apati de la zanmi m, jèn gason, jèn fi p ap jwenn zam ni katouch pou touye popilasyon an. Se yon konsiltasyon de fason gratwit m ba yo. E nou mande! Fòk yo entèdi kesyon sa nou ta ka rele moun konsil onorè yo. Ou wè konsil onorè yo? Ey, nou pa konn sa rele konsil onorè. Lè mwen konprann kesyon konsil onorè a, se ta moun konsi ki gen lajan, yo di yo se konsil onorè pou Ayiti. Epi k ap pase machin ki gen zam, ki gen katouch, bay mesye yo. Mesye, lapolis pa ka fouye yo paske yo gen aksè ak sa. Mentnan, Ayiti poko prè pou sa. Dè kil saji Ayiti gen yon pwojè de sosyete, yon pwojè eklere, santi bon, epi ki gen yon bèl lidè k ap pote. Si yo nan konfli, jere konfli a. Paske se pa yon kesyon de dwa de veto. Ou twouve nan yon sitiyasyon desepsyonèl, yon peyi ki efondre, tan sou plan ekonomik, sosyal la menm, pa gen sa menm. Mentnan, pa yon kesyon pral prezidan, paske moun nan se yon moun k ap prezide konsèy, men k ap gen fonksyon, ki kapab, ki pral itilize fonksyon prezidansyèl. Èske w la? An fonksyon de tèl mezi ke li pral pran. Jodi a pa yon kesyon se pou prezidan. Tout gen menm nivo nan konsèy la. Fon sakrifis pou ke n ka dote konsèy la yon prezidan konsèy, sa yo rele kòdonatè konsèy ki kapab pran de desizyon pou peyi a. Sa w panse?